travay ankò, m te konn travay, m pa travay ankò. Men pè, lè nou pa travay konsa, kiyès ki rete nan tè a? Paske nou gen yon pakèt tè. Ou fin gen laj kounya pou repoze w. Èske timoun ou yo pran larelèv? Ou fè de mwatye ak lòt moun? Ay, pitit ou pa pran jaden an nan men w? Yo pa fè l yo menm? Bon, kiyès ki pral ba yo manje pi devan? Mwen kounya m pa gen pitit menm. Pa gen pitit, m te gen yon fi. Bon, li nan vag bagay, bon, m pa rann kont li. Se pa m pou kò m, se fanmi ki ban m manje, ki ban m èd manje. Ok. Ban m manje, nan fanmi an, yo ba fè. Anba kwa. Nana ban m manje, bon. Ki te fè manje ban mwen. Kounye a li lopital. Ok. Se lòt moun yo ye. Men se yon kesyon m ap poze depi m vin nan zòn nan. Tout grandèt yo, se ale nou prale paske kò a pa bon kounye a, fò n repoze. Men kiyès ki pral fè manje kounye a la? Kiyès ki pral kontinye travay tè a? Paske jèn ti mesye sa yo tout se sou moto yo ye kounye a la, y ap fè vakabondaj. Youn pa kenbe pikwa nan men yo, youn pa kenbe yon wou nan men yo. Se pa isi, jèn isi a yo travay. Yo travay? Yo fè jaden. Ok. Jèn isi yo fè jaden. Plante bannann, plante yanm, plante mayi, plante pitimi. Ok. Plante pitimi ankò, mayi, bannann. Ay, mwen, pifò jèn yo pa pran larelèv, sa yon ti jan enkyete m. Wi. Atansyon. Wi. Men fòk gon baton pou mache tou wi. Baton pa t ap ede w? Oh. Kounye a, m sanble m deranje w, pè a. Non, men ou pa deranje m non, paske ou toujou, se pou sa m la. Ok. Lè moun vini, depi yo vin kote m, fò m ale avèk yo. Atansyon. 99 years old, guys. 99 years old. Can you see half that age? Will you see it? Will you see half his age? Atansyon, pè a. Pran swen, pran swen, nou pa prese. M pa prese sa. Bon, mwen ti poze. Tout sa te rak kay yo. Tout sa se jaden ki la toujou? Non. Ah, jaden lòt moun. Yo te fè yo konn lòt moun yo fè. A te raje yo ta yo fè jaden. Ok. Wi. Apre vini, lè moun vini. Bon, wi. Atansyon. 99 years old, you guys. He still does everything. Atansyon, wi, papa. Wi. Yon moun ki te voye pran non mwen, yo voye nan peyi lòt bò, yo voye èd ban mwen. Ok. M pa janm wè sa. Ou pa janm jwenn li? M pa jwenn li. Ki moun ki pou ta fè travay sa? Yo pa voye. Gon jenn nèg ki te lòt bò. Yo te voye l vini. Bon, li pran non mwen ankò. Men li voye lòt bò. Li te t ap voye èd ban mwen. Dat pase sa gen menm 3 an. Èske ou sonje non moun nan? Non, yo rele Tika. Tika? Yon gason? Yon gason. Nan ki peyi li ye, ou pa konnen? Non, m pa konn ki peyi li ye. Li te isi, yo voye chèche l ankò. Li te lòt bò a. Li di l t ap al chache èd pou bon kout men, epi l pa janm tounen? Epi, non, pa al chèche non, li rete isi. Li fè lèt, li voye. Li voye bay lòt bò, fè granmoun ki, moun ki pa ka, li fè konnen m pa ka travay. Pou yo bay ban mwen. Sa gen menm 3 an, m pa tande nouvèl li. Kounye a, li menm yo voye chèche l. Li ka mouri tou, wi. Li ka gentan mouri tou, wi. Non, li menm jèn gason, wi. Oh, jèn gason mouri pi vit ke granmoun kounye a, wi, frè m. Wi, wi. Pi vit ke granmoun yo. Men l pa voye, se si yo voye yo. Lè yo voye yo pran yo. M pa kwè se sa k fèt. M pa kwè gen moun ki t ap fè w sa. Bon. Kenbe pè a dèyè a wi konpè. Pè, genlè pa w pito kenbe m pou monte. M ap monte. La source. Ki bò nou soti Okay? Wi, nou soti Okay. Menm kote a Chaday. Wi. Chaday neve mwen. Ok. Wi. Bon, mwen mete kouzin mwen, mete de sè. Ok, ok. Ou, mesye, gade yon frechè. Ah, yon frechè, wi. Pè, ki kote m antre la? Ki kote m ye la? Pale m de isit la. La. Sa se Zili Danbala. E fanm ki pou renmen w anpil. Pale m de sa. Wi, men Zili a la. Nan gwòt sa? Nan gwòt sa. Anwo a. Nan twou sa n ap gade la? Wi. Anwo a se. La gon Èzili ladan l? Wi. Kès nan Èzili yo? Èzili Freda. Freda. Li gen Dantò tou, men pa isi a. La pa gen Dantò, men isi a gen anpil lòt. Sa se anwo a, se Danbala. Anwo, anwo nèt. Bon, pye bwa sa. N ap rive ladan l? Wi, n ap rive bon, n ap rive ladan. Agarou, Azarou, Danbala. Se la, se sa k gen sa la. Gon bwa konn gon gwo basen. Kounye a, dlo a chèch, pa gen basen, men li gen pou l vini kanmenm. Yo koupe bwa anpil nan tèt li. Enben, ou menm ki grandèt nan zòn nan, poukisa w pa kouri dèyè yo pou di yo sispann koupe bwa? Yo pa koute w. Bon, ou pral fè nan Èzili an pral anvan. E la m pral toujou al anvan la. Ok. Wi, ya. Travèse la. Travèse mal la. Wi, pou fè pi bon, bon pou fè. Ok. La, kote w wè, sa se Èzili la. 6 janvye bò isit la? Wi, 6 janvye. Men, e chak dat nou fè sa? Wi, chak dat, depi lontan. Chak bay, bon, Men, e kiyès ki òganize bagay sa menm? Hein? Kiyès ki òganize? Òganize l? Wi. Isi yo pa fè pa kon gan fasil, non. Se nou k met ansanm? Mwen menm, hein? E nou k met ansanm? Men mwen menm, mwen ki resevwa yo. Ok. Mwen menm. Ok, nou pa sèvi ak ougan bò isit la. Sa e tout moun bò isit la granmoun. Wi. Wi. Lè moun vini tout lòt dans la la, se mwen ki resevwa tout moun. Resevwa moun ap benyen, bagay. Lè fin nou pran bouche anwo a, lè fin nou pran bouche anba isi a la. Ok. Enben, sa k genyen bouche. E konsa la plen dlo. Wi, la plen dlo. Men chak dat janvye, toujou gen dlo la? Hein? Wi, konn gen dlo. Gen lè move tan li chèch, men lè toujou gen basen moun ap benyen, voye kò, bay. Ah, wi, wi. Ok. Men e pou basen sa, ki espri k anndan? Hein? Pou basen an. Hein? Ki espri k anndan basen an? Kilès k anndan basen an? Espri Danbala. Ki espri anndan? Danbala. Espri Danbala k la. Agarou Danbala. Azarou. La, tout moun. La, lòt kote, anpil moun vin benyen la, vin la. Anpil moun, wi. Yon gwo fèt. Wi, gwo fèt. Bwè bwason. Espri yo kontan. Kola, wonm. Alò, mwen menm, mwen pote. E la, bòs mwen, e dyaspora k vin vizite la. Ah, n ap sekle lòt semèn nan, netwaye la pwòp, ap fè kòb, va fè kòb sekle pou mwen. La 2 novanm, 3 novanm konsa. N ap netwaye sot anba moute la, nèt, wi. Byen, lè fini vizite nan fon fò a lanvè a. E pa konsa l ap rete, n ap netwaye nèt. Ki bò la, e pwòp l ap vin pwòp. Oh, mezanmi, la sous ou ye la, wi, frè. E ti kote la, e kote moun depanse lajan la, wi. Le 6 janvye, men granmoun nan la, wi. Pa granmoun nan ankò, yon moun malad li ye. Kounya la, e li tèt lakou a, men si gon bagay la, e nou sipòte l. Ou wè sa m di w la? Men gen sa k pou regle mwen k regle. Mezanmi. Kot sa k pou regle mwen k regle. Ou konn mafoli la, e la ou konn mafoli, pa vre? E baz mafoli, e Machè yo. Machè yo mari. mwen ki konn regle afè yo. Ou travay toujou? Hein? Ou travay toujou? Oh, wi. Lè m vin fè yon bagay, mwen konn fè. E lè moun a fè sa yo vle ladan lakwa, e lè apre, madanm. Wi, wi, cheri. Apre lanmò m, moun ap fè sa, lòt moun ap fè sa yo vle, men toutan m la. Wi. Moun, se mwen k fè tout bagay. M konprann. Ou pa ka monte la, la ou ka ret la, ou ka pou pale. Ou pa gen, ou pa plimen chandèl. M gen chandèl wi, men m pa plimen. Ou pa plimen? Ah, bon. Ou ta plimen pou mwen? Hein? Ou ta plimen avè m? Oh, pa plimen. Twòp moun, timoun yo, timoun yo ye, m pa konnen. M konprann. Pa bay lè m ta vini lè m pou kò m. Lè w pou kò w w a vini.